Bonjou, bonswa, nou retounen avèk yon lòt epizòd Bwa Kale ankò. E jodi a, nou pral fè yon ti rale sou Bwa Kale a, un peu, pou nou kapab, mwen menm mwen ta renmen bay opinyon m kote nou ye ak kijan n ap mache. E Bwa Kale pa ka nan jwèt. Nou konprann gen moun la ki nan Bwa Kale a se yo la pou bezwen pèsonèl yo. Sa vle di, pa egzanp, gen moun la nou konnen byen, gen moun la ki nan mouvman Bwa Kale a, se priye y ap priye Bondye pou yo rive kay Izo, y ap priye Bondye pou yo rive kay Vitelòm, y ap priye Bondye pou yo rive kay Jeff. Men se pa paske yo bezwen al fè yon bagay vre, si yo jwenn yo, y ap fè sa yo gen pou yo fè a, men vrèman e sa ki nan tèt moun nan se ke lè l rive lòt bò a li pral jwenn kòb, gen ki pral jwenn byen, gen k ap jwenn yon seri de bagay. So gen moun ki ladan l ki gen rapò a mizè. Sa vle di ke nèg sa yo konn ap montre anpil lajan, e gen moun k ap priye Bondye, si yo ta tonbe kay nèg sa yo, e y ap jwenn kòb, y ap gitan fè yon lavi kanmenm. An nou pa mete sa yo nan tèt nou, paske ou ka desi, ou ka fè konbyen jou w ap kouri moute, kouri desann, ou pa jwenn lajan sa a. Sa vle di, m panse plan an, inisyativ la, se ke nou bezwen delibere Ayiti. Wi, se vre, m konprann nou, m konprann nou, m konprann nou, sa ka nan tèt nou, si e sa l ye, pa gen pwoblèm ak sa, paske si w jwenn kòb la, nèg yo dechèpiye moun, kidnape moun, pran lajan moun, nou ta jwenn kòb la, nou pran l, se bèl bagay. Men sa pa ta sipoze se rezon k fè w nan lari a. Pa bliye, pandan w nan lari a, w ka mouri, pandan w nan lari a, w ka pran yon bal, pandan w nan lari a, ka pran yon bal. Ou fò, si ou pran yon bal oubyen w mouri, men ou mouri pou lalibète, ou mouri pou delivre Ayiti. Kisa nou pral moutre w la pou nou moutre w kòman Ayiti nou menm nou nan yon esklavaj, nou nan prizon. Nou nan prizon. M pral moutre nou poukisa. Ayiti nan yon prizon, yon prizon, lè m, li pa fasil. Nou fè anpil mouvman e, kòm mwen te di deja, se Ayisyen sèlman k ka ban nou endepandans, se pa peyi etranje, ni se lòt moun. Poukisa ankò? Paske peyi yo pa renmen nou. Men deklarasyon yon ansyen prezidan Franklin Delano Roosevelt te fè sou Ayiti. Deklarasyon sa a fèt pou Ayiti menm aprè pou tèt nou menm kòm nwa ki pran endepandans nou pou tèt sa men deklarasyon l fè sou nou. Li di, nou dwe toujou leve kont moun pye atè sa yo, moun nan soulye chire sa yo, epi kenbe pèp la nan yon eta mal, fè yo dechire yonn ak lòt. Se sèl fason pou nou toujou genyen dominasyon kontinyèl sou peyi nèg nwa a. Nèg sa a. Sa sa vle di nèg la l ap pale a, se pa nèg jan nou konprann nèg la, nèg la vle di negwo, sa vle di diskriminasyon. Li fè l avèk yon diskriminasyon e bann makak sa yo, bann nèg nwè sa yo. Se sa yo vle di, se kòmsi se avè a leta diskriminasyon li di lè l di nèg sa yo. Li pa pale w de nan sans kankou mwen menm avè w nou konn ap pale, nou konn ap di nèg sa, nèg sa. No. Se pa sa l vle di, se nan sans nèg diskriminasyon nèg nwa. Epi, li kontinye ki di konsa pou l kapab domine kontinyèlman sou nèg sa yo ki te pran endepandans li ak zam, ki se yon move egzanp pou 28 milyon moun nwa ki nan Amerik la. Sa vle di, nou menm nou konsidere kòm yon bad example, nou konsidere kòm yon egzanp, nou bay yon move egzanp, paske nou fè nwa yo vin rebèl kontre, vin bezwen pran endepandans, epi depi lè sa nou nan yon prizon. Nou wè m met yon ti prizon la, ebyen se nan prizon sa a nou ye, nou pa ka deplase ladan l. Ou konn sa m konprann oubyen m panse tou, m pa gen okenn prèv nan, but mwen konprann. Ou wè deklarasyon sa a? M panse depi yon prezidan moute prezidan an Ayiti, yo mete l nan yon frame picture, yo bay prezidan an, yo di mete l devan pòt ou konsa, chak lè w ap sòti e pou w kapab wè kòman pou w maltrete Ayiti. M gen enpresyon chak prezidan k moute la nan pouvwa a, kit li te Trump, Biden, Obama, George Bush, Clinton, whatever, prezidan ki li ye a, mwen gen lenpresyon yo mete bagay sa a devan li nan tèt pòt li, epi lè l ap sòti pou l kapab wè deklarasyon sa a. Ou konn poukisa? Paske depi lè nèg yo fin fè deklarasyon sa a sou Ayiti, se mizè n ap pase. Mizè n ap pase. Nou pran, nou sòti, nou batay, nou goumen, n ap pase mizè. Yo trete nou kankou nèg pye atè san soulye, nèg sal. Yo di nou nou pa t sipoze pran endepandans sa se frekan nou te frekan. Enben, men n ap peye sa n ap peye la, sa vle di nou nan prizon. Si ke ou menm Bwa Kale sa ki kòmanse mouvman sa a, pa mete gason sou nou pou nou retire Ayiti nan eta l ye la, m garanti w n ap retounen vin pi mal, pi rèd, pi mal toujou nan eta nou ye a. Si w ap gade, pa gen peyi k vle wè w. Sendomeng kòmanse ap pimpe moun ann Ayiti, malgre yo wè eta peyi a, yo pimpe moun yo ann Ayiti tankou kabrit, tankou bourik, tankou cheval. Yo mete yo yon kote san manje, san y ap pimpe timoun san manman, ki kote, ki kite manman yo, yo a papa yo, yo just pran yo, y al avè yo san manman, san papa, y al lage yo Ayiti. La a Sendomeng k ap fè nou pase mizè sa a, pandansetan menm Sendomeng sa a w ap gade la a, si ke ou pa al achte lakay li, li pa gen biznis. Si ke touris ayisyen yo ki vini, ki soti sit, k ap plede fè otèl dominiken yo fè lajan, si yo pa fè sa, dominiken an p ap fè kòb. Pa bliye! Ayisyen se pi gwo makèt dominiken an. Si ke Ayisyen pa achte kay dominiken an, dominiken an p ap ka fè anyen non. Si ke nou pa al achte nan men yo, si nou pa pote lajan ba yo oubyen n ap dechèpiye Ayiti, al fè gwo kay Sendomeng oubyen n al rete Sendomeng, oubyen nan sans sa a, achte viza Sendomeng, Sendomeng ap fè enteresan sou nou. Si nou pa bay Sendomeng, Sendomeng pa pran non. Si nou pa achte nan men Sendomeng, Sendomeng pa pran, men pou nou pa ta achte nan men Sendomeng, fò nou te gon bagay nou pwodui, nou pa pwodui anyen. Se sa k fè nou oblije, menm lè yo maltrete nou, menm lè yo pouse nou, menm lè yo fè nou fè sa yo vle, nou oblije retounen lakay yo paske nou pa pwodui anyen. Sitwon an se lakay yo, zoranj lan se lakay yo, tout sa n ap pran se lakay yo n al pran. Ebyen, ki sa k vin genyen? Nou oblije reziye nou, yo fè nou sa yo vle. Paske e nou k ap pot kòb ba yo, epi se nou menm ankò k ap fè lwanj pou peyi yo. Gade kòman Sendomeng bèl, gade kòman Sendomeng sesi, gade kòman Sendomeng. Kiyès ki fè Sendomeng tout kalite sa? M konn se nou menm menm Ayisyen ki met tèt nou nan prizon moral sa. Se nou menm ki met tèt nou nan prizon, nan esklav sa a nou ye a. Pandansetan, sa n al fè Sendomeng lan, nou te ka fè l lakay li, men prejije nou tèlman prejije, nou pa pral fè l lakay. Paske yo ta di nou al plante yon bannann lakay, n ap di nou se entèlektyèl epi n ap pral nan batey, n al koupe kann. Pa gen pwoblèm paske se pa, e pa Ayiti, e pa pou Ayiti n ap fè l, se pa pou, e pou Sendomeng, epi n ap konplimante Sendomeng, Sendomeng sesi, sela. Nou pa wè se yon fason li ye pou yo toupizi nou, pou yo kofre nou, pou nou pa janm fè yon pa. Mezanmi, men sa m pral di nou la. Nou wè mouvman Bwa Kale sa a? Si nou kite mouvman sa a mouri nan men nou, nou pa delibere Ayiti, mwen garanti nou, nou pral kriye san. Nou pral kriye, nou pral rele, nou pral fè pitit 109 mwa a pa ko rive, n ap fè pitit nan 2 mwa. Rezon pou ki sa nèg sa yo nou touye yo, bandi nou touye yo, lòt moun nou touye yo, nèg sa yo pral leve kont nou. E bann gwo nèg yo nou kite anba a k ap pnbile, k ap kouri moute desann yo, yo pral mete pi gwo zam nan men bandi yo kounye a pou yo fin avè nou, paske Nou te kòmanse yon bagay, nou pa fini l, e depi nou pa fini l, nou kite mouvman sa a ale. Mouvman sa a pa fè sa l gen pou l fè a. Pou poto dabò, nou pa kwè kòmsi se Bwa Kale k pral sove Ayiti, men si nou bay Ayiti kòmansman epi nou mete yon bon lidè kounye a, m panse n ap sòti nan eta nou ye a. Men si nou kite mouvman sa a mouri nan men nou mezanmi, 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 mezanmi. M p ap ba w manti, sa k ap vin dèyè a nou p ap ka pote l, sa nou te wè a se te pa t anyen, anyen, anyen. Sa vle di, nou gen yon reskonsablite nan men nou la pou nou fini sa nou kòmanse a. Paske si nou pa fini sa nou kòmanse a, n a pral nan esklav pi mal. Ou wè kote m mete nou nan prizon la, n ap vin nan pi gwo prizon. E lè fini ankò, y ap tiye nou plis de jou an jou, yonn by one. Sa vle di ke mouvman sa se pa yon mouvman k ka kanpe, paske di moman l kanpe, lè l kanpe a se lè nou vrèman, vrèman, vrèman si ke nou rabouti, nou akonpli misyon Bwa Kale a tout bon, se lè sa nou ka di n ap kanpe mouvman sa. Mezanmi, pa gen moun k ap vin ede w. Pa gen moun k ap vin pote w sekou. Tout tan se tann n ap tann, n ap tounen pwa tann. Se nou k pou sòti kote nou ye a, nou kòmanse deja mezanmi, an nou fini. An nou pran prekosyon pou nou sispann fè krim ki pa nòmal. An nou pran prekosyon pou nou pa tiye moun inosan. An nou pran prekosyon pou nou pa detwi kay, bon, kay moun inosan, pou nou pa tiye timoun inosan. Yon sèl bagay Bwa Kale, ou pa kapab kanpe mouvman Bwa Kale a. Lak mwen di w deja, gen moun, deviz yo se pou yo rive kay bandi yo pou yo jwenn sak lajan. Ebyen, ou ka fin jwenn sak lajan sa a, mouvman an kanpe epi bandi sa a ale lave lakay ou lè l konnen se ou ki te pran lajan l lan. Sèlman, Bwa Kale, ou gen tout posiblite nan men w pou delivre Ayiti. N ap soufri lontan, n ap kriye lontan, ebyen mechans ou pran l.